gen viktwa, gen satisfaksyon. Mwen menm satisfè paske m te swaf viktwa. Aprè 3 match, nou pa fè viktwa, m panse m satisfè epi nou fè toule 3 rezilta yo. Donk nou pran defèt, nou fè match nul, kounye a se viktwa, m panse nou dwe kontinye travay plis pou nou kontinye avèk seri de viktwa. Jodi a nou wè nou te gen yon ekip ki te elabore anpil, coach, kisa w fè pou. Se nan toule 3, nan toule 4 match yo nou tou elabore, bon, e gòl yo pa t vini, se kontinye travay jan m di w la. M panse nou travay anpil a lantrènman. E se, nou p ap di nou satisfè de a 100 pou 100 de match la, se viktwa, viktwa, nou te swaf viktwa. Se aprè jwè nou te trè eksite dè le debi, m panse nou te pale avè yo, epi viktwa a vini, nou satisfè e fò n travay plis. 2 0, atak o 0 k make non coach? M panse tout moun make, ekip pa m toujou, tout moun toujou make, e nou konn sa trè byen. M panse se travay pou atakan kontinye travay. Epi pou nou te fè yon chwa jodi a, e nou te oblije jwe konsa, paske pou n make, m panse se yon chwa n fè. Atakan an make, yo dwe fè gòl. M panse wòl yon atakan se fè gòl, dwe fè pas gòl, m panse. Se ke nou te mal kòmanse, objektif David. Non, mwen menm, li klè pou tout moun. Mwen se nou ekip fò n fè play-off. Coach David, fas avèk Cosmopolite nan pwochèn sòti an, se pral yon ekip solid wi. Dè le demen n ap pran tèren epi pou n travay, pou n prepare match nou, pou n al fè yon gwo match ak Cosmopolite. E nou envite tout fanatik, envite tout fanatik Baltimore deplase dèyè ekip la pou n al fè viktwa. Mèsi coach.